Pase tout moun, non m se Dore. Bro, mwen renmen fè sa m ap preche. Si m pa fè yon bagay nan vi m, si m pa fè de seri de bagay, m p ap janm gen kouraj pou vin kanpe devan w, pou vin pale de yo. Men, m fè yon erè man. Gen de seri de bagay m te mete nan lis Amazon mwen pou m t achte, mwen wè dat sa m poko achte yo. E m sou wout, m pral achte yo siman aprè videyo sa man. Gason se yon package man. Yon alpha man se yon gason k ap fè tout sa k posib pou l ajoute de seri de detay akseswa pou fè vi l pi fasil. Se rezon sa man, videyo jodi a se 10 bagay yon gason sipoze genyen chak jou, sitou lè l ap sòti man. Antouka man, si w nouvo, mwen rele Dore, bò isi an, m bay anpil konsèy pou gason. M ap fè w konnen ke se djòb mwen, se objektif mwen man, e se misyon m pou m fè w pi bon ke jan w ye a. Si w nouvo brother, kisa w ap tann? Peze bouton abone epitou aktive klòch la pou pa rate okenn videyo m ap lage. Bro, nimewo 1, tout gason ki gen valè, tout alpha ki gen bagay nan tèt yo sipoze gon kaye pou ekri ide. On kaye pou ekri objektif. Mwen m gon kaye pou ide videyo YouTube, pou rèv mwen yo, pou gym nan, pou rezo yo, etc. Tout bagay sou kontwòl. Ban m di w, yon ide man, se yon mesaj inivè voye ba ou pou l di w w ap reyalize l. Kounye a la, lè w jwenn mesaj sa, epitou w pa ekri l, ide a ale. Ou pa wè l fasil lè w gen yon ide nan tèt ou, epitou w ap di, m te gen yon bèl ide wi, sa k ap pase la? Apa m gentan bliye l? Se sa k fè m di w fòk ou toujou ekri ide w man. Ou pa konn kisa k ka mache nan yo. Ekri ide yo mesye. Bro, nimewo 2, tout gason nan moman sa bezwen yon kas wireless man. Kas a fil yo man, se yon bann lajan pèdi. M pa achte jan de bagay sa ankò. Mwen ni kache yonn la, nan demen, on zòrèy ale. E m konnen ou menm jan avè m, depi on zòrèy ale, se bagay mwen menm avè w pi rayi man. Kidonk man, envesti nan yon bon kas man, yon kas wireless, kote man, lè w nan gym nan, kote lè w ap tande liv audio, kote lè w ap tande mizik ou, pou just alèz kòm baz, envesti nan yon bon kas, ok? L ap pi bon pou ou konsève lajan pou achte yon bon, olye chak semèn w ap achte yon ti piti pou yon kraze monnen. M konnen kas wireless yo, anpil ladan yo chè, men fè m konfyans, w ap jwenn bon men pou yon pri vrèman abòdab. Bro, nimewo 3, sa se yonn nan bagay m pa gen e m mete l nan lis pou m achte l. Yon kouto swis. Baz, tout gason sipoze gen jan de bagay sa yo sou yo. Imajine w menn ou yon kote, 1, bagay sa ka pwoteje w, epi tou, si w bloke, li gen anpil ti outi ladan l menn. Kouto swis la se yon ti bagay minimalis, epi tou, ki gen anpil bagay anndan l menn. Kidonk menn, li gen anpil ti zouti, pens, eksetera, tounavis, anpil bagay menn. Imajine w yon kote, gon moun ki bezwen èd ou, bagay la byen tepe, epi tou ou menm ou annik rale ti kouto swis ou, ou fè sa. That's it man. Moun y ap wè la, gwo gason ki la. Gwo gason ki toujou prè a tou man. Ou sipoze prè antanke gason. Sa retire anpil pwen m. Donk man, achte jan de ti kouto sa yo man k ap bon anpil. Katriyèm bagay pou gason gen nan men l chak jou man, se yon liv man. Si w poko achte liv, m konseye w Bib la man. Pwovèb brother. Fè m konfyans, Salomon ap met anpil bagay nan tèt ou. Mwen m gentan li bagay sa 2 ou 3 fwa man, paske m renmen liv sa. Epi tou man, lè w achte yon liv w ap li man, sa ogmante entèlijans ou. M toujou di w pou toujou ap ogmante nivo a. Monte nivo a nan tout sans. Entèlijans, lè w ap pale yon moun. Epi tou sa bèl man. Lè w chita yon kote ou nan lakou lekòl ou, gon gwoup gason k ap ranse, m pa di w pa ranse, m pa di w pa pale a zanmi w, men eseye fè diferans lan. Epi tou pou wè de twa medam k ap gade w, k ap li man. Epi tou lè yo vin mande w k ap li, w ap li yon liv sou biznis, w ap li yon liv sou devlopman pèsonèl. Yo, m konn sa m ap pale w la. Sa ap leve nivo w otomatikman trè rapid. 1, w ap atire bon fanm sou ou. 2, w ap parèt pi entèlijan. 3, man, w ap met bagay nan tèt ou. Senkyèm bagay pou yon gason gen nan men l pou l sòti chak jou nan moman sa yo, mask. Tou dayè, viris lan gentan ap tounen daprè sa m tande an Ayiti. Mwen menm, m pa t mete l pou viris lan, m p ap ba w manti. M mete l pou pousyè la menn. Pousyè la tèlman rèd pa bò isi, enpòtan menn pou gen mask nan figi w menn. M tande viris lan la menn, epi tou sa ap ede w avèk pousyè a. S on bagay ganyan ganyan menn. Pa ezite mete mask nan figi w. Toujou mete l nan valiz ou, paske gon lè k ap rive, w ap eseye antre yon kote, yo p ap kite w antre akoz ou pa gen mask la. Swa w oblije depanse yon lòt kòb oubyen tounen lakay ou menn. Kidonk menn, lè w ap antre nan bank yo, lè w konnen w pral nan bank toujou sonje pou mache avèk jan de bagay sa yo. Sizyèm bagay pou w genyen, se yonn nan bagay k ap retire pwen m toujou. Yon bon bous. E pa bous papa yo. M gen bous papa la. Èske w konprann? Gwo bout bous k ap boure dèyè gason. Yo! bous sa yo, retire yo. Gen de seri de bèl bous w ap jwenn sou Amazon, man, bagay tèt chaje, byen minimalis, kote w ap mete ti kat ou ladan, ti kòb ou byen ranje. Yo p ap menm konnen si gon bous la. Kidonk, man, fè envestisman sa. Tout gason bezwen yon ti bous minimalis konsa. Paske, man, li pa bèl lè w mete yon bèl ti pantalon sou ou epi tou gon bagay ki just boure pa dèyè w la, man. So, li vrèman enpòtan pou w achte jan de bous sa yo, ok? Imajine w sòti ak yon fanm, epi tou, lè w ap peye, ou rale yon gwo bous, man, ki plen papye ladan l, plen bagay, tout bagay chifonnen. Yo, se pa atiran. Men lè w rale ti bagay minimalis la, w annik monte, epi tou kòb la vini, man. Bèl bagay, man. Kidonk, man, sa se yonn nan bagay m pral achte. Setyèm bagay, man, tout gason sipoze genyen pou sòti chak jou, se yon bon plim. Pa ti plim ble n ap achte pou 10 goud, 5 goud yo. Non. Yon bon plim pou lè w rive yon kote, lè w rive nan bank lan, lè w ap met nimewo kont ou, lè w ap siyen, lè w rive nan whatever otèl la, man, pou moun yo di, gon bagay ki la. Pou w ap refize plim kesye an ba ou an. Non mèsi, epi tou, tap tap. Yo! Bro, gon alfa k la, man. Gon gason ki nan kay la. Kidonk, man, sa se yon bagay, man, sa se yon lòt bagay ankò ki retire anpil pwen. Kidonk la, m a 70, m panse tout rès bagay yo, m gen yo deja. Konnen ou menm, konbyen pwen ou ye? Èske w depase m, man? Pa bliye fè m konnen nan kòmantè la. Plim nan vrèman enpòtan, ok? Sitou si w gon ti kaye ide w, w ap pale yon gwoup zanmi, epi tou gon bagay ki monte nan tèt ou, ou rale kaye ide a, epi tou ou rale bèl ti plim ou, tankou yon direktè bank, man. Yo! Yo! Uityèm bagay ke tout gason sipoze genyen lè y ap sòti, man, se yon bèl pè linèt. Linèt an vè yo, man. Sa fè w sanble entèlijan. Linèt solèy yo, man, li vrèman enpòtan pou solèy la pa boule je w, man. Èske w konprann? Reyon solèy la, se yonn nan bagay ki vrèman danjre. Pwoteje tèt ou, man, mete linèt solèy la. Epi tou, man, bagay sa yo ap fè w plis gen stil. Se yon bagay ganyan ganyan. Bro, nimewo 9, tout gason bezwen yon bon valiz, man. Ok? Yon bon valiz, m pa konnen pou al travay, lè w ap sòti, pou al nan gym, man, tout ti bagay sa yo sipoze nan valiz ou. Yon bon valiz kote pou met laptop ou, kote pou met kaye w, tout ti bagay sa yo, man, pran swen valiz ou. Valiz lan vrèman enpòtan. Fò w sipoze gon valiz tou. M panse ou gon valiz, achte yon bon valiz, man, pou mete tout ti detay sa yo, man. Akseswa sa yo, man, se de seri de bagay k ap kenbe w sou le long terme. Kidonk, achte yon bon valiz, mete yo, pran swen yo, man. Dènye bagay pou genyen antanke gason, man, se yon bèl mont. M p ap bay anpil eksplikasyon sou sa. Lè w mete yon mont, fanm yo pran w plis o serye. Ou se yon nèg ki gen kontwòl tan w. Kidonk, man, pa ezite mete mont. M di anpil nan videyo m yo. Lè w ap sòti, man, mete mont k ap ba w yon ti valè anplis ke jan w te ye a, man. Ret nan fen an, man, m vrèman apresye w. Bay videyo sa yon like epi pa bliye abòne w, brother. Se te 10 bagay tout gason sipoze genyen lè y ap sòti, man. Epi tou, n ap wè demen, byen si, pou yon lòt videyo. Bye bye.